Ann swiv yon tèks de Jean Garry Denis ki rakonte ki moun Cincinnatus Leconte te ye e kijan Palè Nasyonal te eksploze ak prezidan sa a. 8 dawou 1912, 8 dawou 2021, sa fè 109 lane, jou pou jou, depi Palè Nasyonal te eksploze ak Cincinnatus Leconte. Se te 8 dawou 1912. Cincinnatus Leconte ki te prezidan nan epòk la, ak 300 sòlda te vale dlo bouch yo pou al rekonèt yo kay mouche bawon. Ki moun Leconte te ye? Leconte se te pitit pitit anperè Jean Jacques Dessalines, ki te fèt Sen Michèl Latalay, men ki t ap devlope aktivite biznis Okap Ayisyen. Pou moun k ap viv Okap, chemine an brik ki nan ri 22 a, se yon fabrik savon prezidan Leconte te posede. Leconte te etidye jeni nan peyi Almay, li te toujou devlope yon senpati pou peyi sa a. Li te gen bon rapò ak klan alman ki te prezan nan anpil sektè ekonomi anndan peyi a. Li enpòtan pou n raple Cornelia Schut, di Ti Kòn, yon gwo chantèz ki te voye kilti nou an byen wo ane 70 ak kòmansman ane 80 yo, se desandan blan alman li ye. Fòk nou di, Leconte pa t gen yon bon renome kòm antreprenè e li te menm jije nan pwosè konsolidasyon pou koripsyon. Pasaj Leconte sou pouvwa aprè Antoine Simon te karakterize pa monte an pwisans ameriken yo ki te kòmanse ap montre bibit yo nan mond lan. Nou kapab konstate yon dizèn ane yo pral materyalize sa ak pawòl doktrin Monroe a an 1923, Amerik se pou Ameriken yo. Epi prezans imigre arab siwo-libanè yo ki te kòmanse tabli anndan peyi an depi sou rejim Tirésias Simon Sam nan lane 1895. Malgre Leconte pa t jwi yon bon renome, anpil refleksyon fè konprann prezidan Leconte te kòmanse chanje fizi l zepòl pou kwape kontrebann ak koripsyon, selon yon istoryen tankou Dantès Bellegarde. Leconte te toujou montre l favorab ak enterè alman ann Ayiti. Tonton Sam pa t wè bagay sa yo ak bon je ditou. Anplis, Leconte te demontre li te gen anpil pwoblèm ak klan arab yo ki te fenk tabli nan peyi an. Yon dekrè sou pouvwa Leconte lan ta menm fè konnen Siryen an se ranmase l vin ranmase nan peyi Dayiti, li pa vin konstwi. Ki fè okenn konpayi pou reyenvesti lajan l fin reyalize nan ekonomi peyi an. Meriken yo te entèvni bò kote otorite peyi Dayiti yo pou pwoteje enterè arab yo. Anpil moun ta fè konnen Meriken yo te konte anpil sou Arab yo pou reyalize debakman yo an 1915. Nan sans sa a, nou ka di pouvwa Leconte lan t ap mache sou gwo danje. Se nan kontèks sa a, 8 dawou 1912, Palè Nasyonal ensandye ak Cincinnatus Leconte ak 300 sòlda. Leconte pran pouvwa 14 dawou 1912, li pa menm gentan pase yon lane sou pouvwa a. Yo atribye koz lanmò sa a ak plizyè fenomèn. Youn se eksplozyon aksidantèl poud kanon ki te gen nan depo Palè Nasyonal la. Yo menm pale de yon kanikil ann ete 1912. Lòt la se yon konplo arab ak konplisite anbasad meriken ki met dife poudriye a. Imigran arab yo pa t renmen fason pouvwa Leconte lan t ap pèsekite yo nan benefis lòt klan nan klas dominan yo. Tèks sa a, se Jean Garry Denis ki ekri l.